Pou de kòz nan prizon an la, eta m sot gen yon ti fanm, m te gen randevou avè l, li ban m yon randevou m ale, lè m rive, nan retounen, fanm nan blo m, nan retounen, lapolis met men sou mwen. Men yo te fè yon dil telefòn devan, telefòn nan sove, moun ki vòlè telefòn nan yo, l ale, mwen se mwen yo jwenn, malchans mwen, m nan prizon. Jodi a fè m 8 jou nan prizon. Telefòn nan tou? Non monchè, chèf mwen, si m di w m te nan dil telefòn nan, se pi gwo peche m pa t nan dil telefòn nan. Polis pa ka arete w si w pa wè ou pa nan telefòn nan. Aben li te nan yon lè di m. Touye moun, nou pa ka fè anyen pou yo. Tout lòt bagay nou te ka chamwaye mete w, men nan kad sa nou pa ka fè anyen pou yo. M konnen nou. W ap ret mouri nan prizon wi baz. M konnen nou tout se. Se chèf, men gen chèf pase chèf. Apre chèf sa yo, men gon gran chèf nan syèl la, li konnen li ka ede m kanmenm, l ap delivre m kanmenm. Men kòm gran chèf la gen pou l vini, lè w rive devan l, ou pral tribinal, lè w rive ou wè konn kijan w ap defann sa. Men nou la mesye e gon patnè m yo rele manje cho. Misye nan prizon men m rele nou la pou n al lage misye. Nou wè la, m pa t menm sou sa la. Non m pa menm soti nan jounal pase m se bagay k ap domine m. Jodi a m pa t sou kòmsi sou bagay dil, sou bagay bwas. Ou konprann sa m di w lan? Men, bagay sa tèlman ap domine m menm, bagay manje cho sa menm, m oblije vin la pou m delege youn nan nou pou al lage misye. M bezwen al lage misye nan prizon men, m pa konnen si misye ap pase mizè, ou konnen kòman bagay yo ye. Prizon isit pa fasil bagay sa yo. M ap delege w pou al lage misye. Epi w fè kou rate, bal tèt! Bal tèt, al lage misye, vin a misye. Pa fè kou rate. Dakò kòmandan, tout sa w di se sa. Sa nou di mesye? Si misye ta gon pwoblèm e li pa ta vin, li pa ta vin a misye nan baz la, misye ap gen pwoblèm. Bal tèt, bal tèt. Kòmandan an voye misye lage misye nan prizon. Kòman m pral parèt devan dan nèg dan chen raje sa yo? E misye di m si m pa vin ak misye l ap ban m bal nan tèt. Fò m fè sa kanmenm. Kiyès ou bezwen la? Komisè m bezwen. Yon moun gen nan prizon ki la. Yon moun gen nan prizon? E talè. Pantalon m pa boudon epi w vin konn pase. E talè m ap rele kòmandan. Kòmandan! Kiyès ou bezwen? Komisè m bezwen kòmandan. Komisè? Ann ale. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Voye piti a menm, m kwè piti a ap ka fè travay sa. Oh! Se paske m konnen misye ka fè travay la fè m voye l. Si m konnen se yon ti egare m pa t ap janm voye l. On nèg la misye l kapab. E sitou si l ta fè kou rate, ba l tèt. Kenenpòt. Di mwen chèf. Bon, fè l antre. Chèf, ap sòti. Aksyon! E kisa ka rive pou frè? Bon, patnè m te rele Telemaque ki nan prizon an, kounya se sa ki se lage m pa sove l. Misye nan, misye fè menm pati baz avè w? Non. Misye pa fè menm pati baz avè m non. Men misye yon zanmi li ye, li kwè l. Otorizasyon. Misye. Anvan nou poze Telemaque kèk kesyon wi. Sa enpòtan pou nou prepare sanitè yo pa nou kèk kesyon. Non, konnen chèf la 8 è pase. Ya nan pran sa m ka fè. Pwoze. Sak genyen dim non sak sak kanpe de sa m te ba w jere a. De sa w te ban m lè map lè map imajine m pa ret avè nou youn m pa gen map ba w okenn enfòmasyon. Si w pa toujou ap pale avè m dim. Yo yo sa w fè la menm? M tap pale avè w jodi a menm. Kisa w tap di avè l? Pase m ba w yon misyon menm. Kisa w tap di avè l? M tap pale ba sa. Yo pale avè l ou sipoze rele m anvan menm kòman w pale avè l ou pa menm rele m nan telefòn pou di m wap vin kote avè l. Bon m di w tcheke m nan baz menm. Ou di w wap tcheke m nan mwen pou tcheke w nan baz menm. Depi afè w ap ban m ratman menm. Pa nan sa menm. Yo kisa misye tap di avè w la? Mande l. Mande l? Wi. Mande l. M pa gen enfòmasyon. Baz pa gen pwoblèm tande men nap pase tande. Anben san pa renmen nap desann tou wi. Di m non li di konn sak pase nou ap nou rive. Tande e pase devan m non. Rive sou nou nan baz jere tout bagay. Kot baz ou ye? Jere tout bagay. M pa konn baz ou tande m pa konn baz ou. Ou desann tou la. Shit man! Sa k pase w menm? Yo, misyon m gen pou m jere a, e sa l ye, paske m pa gen pou m jere avè w. Ou wè sa m di w lan? M pa gen pou m jere avè w, motherfucker w ye menm. Sa w te gen pou te di m, G? Sa w te gen pou te di m? Ou motherfucker w ye menm. Bon, m ap tann ou, m pa ka jwenn ou menm. Yo, blo men, sa w t ap di avè l, G? Yo, poze w tande menm. Ann nou pliye tande baz. Ann nou pliye tande menm. Toujou nan move stil baz. Sa fè. Mèsi. Sa vle di sa w pral manje wi. Pa gen pwoblèm mèt la. Gen la frè. Ah, frè, frè, frè. M te pase w nan prizon an la men mwen ou pa wè se ke tou m sot fè mwayen pou lòt bò a la nèg yo di m y ap kenpòt kèl moman y ap lage w ou pa wè se ke tou. Se vre frè pa m. M ta byen kontan sa wi men si m ta lage l t ap bon pou mwen. Ya. Ey, degaj, pale vit man, pale vit. Bon, lè fini, m te ka pot al gwo kou la, men sa m te gen nan pòch mwen, nèg yo gentan retire l, e sa fè m pa pot anyen pou Enben frè pa m nan pa gen pwoblèm, ou kapab jere m paske ou konnen m gen 8 jou jodi a nan prizon an la nèg ap mal pran m menn. Depi se la a menm m pa ka sipòte sant pise yo may gou ap manje m menn sètoblije. Anben, mèsi anpil frè m. Sa map fè? Sa map fè? Non men wap mal pou jwe. Ki talè ou pral konnen tande. Shit man. Wap mal pou jwe. Wap wap mal pou jwe. Mal pou jwe. Mal pou jwe. Oh! Yo, ou konn sa k pase patnè, sa fè plizyè fwa m vle kose tèt ou baz. Monchè, pa prese, monchè. E pa gen pa prese kisa? Lòt nèg ki vle fè lari avan m. Met tèt a nèg la, monchè. Yo patnè, yo patnè, e mwen ki kliyan. Ou wè sa m di w patnè? Kiyès sa? M te di nou pap, nou pap ame misye bonè men. N ap flush misye, n ap voye misye al nan van. Ok, kòmandan. E, m gen misyon m bay ta prizonye a, fò akonpanye m. Ann ale, ann ale. E, ase prizonye a, misye a toujou bezwen sou anlè a. Ah, ok. E, kòmandan pa wè, pa wè. Wè, wè, wè. Konbyen jou nou gen la? 8 jou gen la, chèf la. 8 jou gen? Mèt baz nan pye w, mèt baz nan pye w. Rapid, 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 chèf. Sèlman ou konnen ou gen kat nan men yo, ou konnen ou gen kat nan yo, yo, sa k gen. Ey, ann ale chèf, kote komisè a, papa. Ah, chèf la, se pa pou mache, mache. Sèlman ou konnen ou gen kat nan men yo, papa. Ah, mesye. Mache, papa, w ap Kòmandan, kòmandan, ou konnen misye gen kat nan men l, ey. E vre? Wi, misye gen kat nan. Epi, ou kwè ke komisè a? Non, komisè a. Ah, komisè a. Komisè a. Oh, mesye Telemaque. Chita non, la. Ou pa ka chita konsa, paske se yon nèg ki frajil li ye, fò kanpe la, pa kanpe la, pa. Non, non, komisè bay lòd. Ah, komisè bay lòd. Ah, misye gen kat blan. Se sa? Wi, wi. Misye gen kat blan. Chita, chita, chita. E komisè. Komisè. Oh, mesye Telemaque. Yo, bòs la, sanble mwen konèt misye, wi, bòs la. Kenbe misye, mare misye ban mwen. Misye nan baz nèg yo anba la. Kenbe misye. Mare misye la. Kisa misye? Mare misye. Kisa nou fè misye? Fèmen bouch ou la, fèmen bouch ou la. Mesye, m pa konnen mesye. Mesye, moun pa ka mache nan peyi a kounya mesye. Avè di sa ke moun pa ka mache mesye. Kòman pa ka mache a? Ou plede la, ou ap afwonte la avè l. Ou panse pa. Yo, ou wè sa k sot pase a patnè m? Fò w pa pran chans ou tande frè. Yo, vin pale nou mesye, konn pale la. Sa k pase? Voilà, vin pale nou, vin pale nou. Sa ki kaka menn? Janm te vin bezwen nou, vin pale nou. Sa ki kaka k pral la? Hey. Gen bezwen nou kot Dilman? Oh, pale a misye, pale a misye. Kot Dilman? Chita la, m gen pwoblèm pou m pase, m pa gen tan pou m jere bagay dil la pou ou. So, men jan m di w la, m pa gen tan pou m pot dil la, pou m pot kòb ba w. Ki kòb yo la? Aprè sa, dil la poko ka fèt tou. Kòman dil la poko ka fèt la? Ki kaka sa menm? Dil nan, dil la fèt men tout kòb la poko ka tonbe. E pa fòt mwen, bòs la, ou pa konprann. Mwen m pa janm nan jwèt a kaka. Non, non, sa m di w? Wè bò di m pa janm nan jwèt a okenn ti zafè menm. Mwen te fè bagay ou konnen menm bagay sa. Fò w ka konprann mwen, bòs la, fò w ka konprann mwen, ok, wè sa. E mwen m di w, m te byen bezwen w. Pou zanmi m nan zòn nan la menm k ap Manzè son ti inosan li ye. Manzè ap eksplike m. Ou pa manke pa renmen non baz. De ou m ta pral pale la wi men. Hey! Wi, e ti dejwe sa yo wi ki wè m ki t ap ban m presyon. Ba y ap rale zam. Ki kaka? Nou tou lè de, nou tou lè de. Misye, pa mwen menm, pa misye. Nou tou lè de. Nou tou lè de. Yo wè m y ap ban m pwoblèm. Yo tou lè de, w ap kite yo ale, si w pa fè bagay. Ou sipoze kanpe mesye sa yo pou w pale avè yo. Yo rele w, yo rele w, patnè, yo rele w. Oh, ti mesye, mesye, wi, wi, kòman sa va, se poze kèk kesyon. Fè nou pase. Jodi a la frè, m vin pale ansanm avè w. Yo rale zam sou mwen kareman wi. Pou n di manzè bonjou, se di l. Yo rele w, pase kot moun nan. Yo rele w. E nou tou lè de, ou E pa de kesyon sa yo dèyè w men yo rele. Nou tou lè de. Mwen, men e pa mwen. Mwen m pa janm, mwen janm nan baz. Bòs la, tout bagay w ap jere, ok, tout bagay w ap jere. Depi misye sou dil mwen li pa. Kiyès mwen menm? Wi ou menm. Kounya w wè eta m ka se, ou wè m ka jere dil? Ou pat konn jere m. Misye mwen menm. Misye dil mwen nou tou lè de dil la nan men nou li ye. Gad kòman w fanm frekan ou te mete m sa m ka jere dil? Pale non frè. Wi, se ti frè m li te ye, paske l pat la, li te nan kapital talè. Bon, misye vini, misye di m li se yon bon zanmi, li se yon ti frè. Kisa pou m kwè nan pawòl sa? Sa e ti frè m li ye. Ki vle di li pa vle deklare se te ti frè m li ye, li di se bon zanmi, se ti frè m li ye. Gade misye atè nou kote. Gade nan jwèt, m pa renmen pèdi tan ansanm avèk ti sanzave tankou w. Wè sa m di w la? Kòmandan, si w ap tiye m la, ou mèt tiye m kote w kanpe a, misye e ti frè m li ye, kòmandan. Wè tout sa w ap di yo ka vini kont ou menm. Ou sipoze ban m verite, ban m klè pou m jwenn wòl. M pa gen pwoblèm, kòmandan. Pou m jwenn wòl, pou m jwenn wòl, pou m ka mennen envestigasyon, pou m arete chèf baz la. Ou pa panse m nan chèche misye lontan, ou konn de ki lè m ap pale paske se nan. Ou pa konnen m ap chèche misye lontan. Nou sipoze jwenn misye pou nou arete misye. Kòmandan, sa w wè m di w la se sa l ye. Si w vle ou mèt tiye m, si w pa vle tiye m, ou mèt mete m menm kote ou te sot pran m nan. M pa gen pwoblèm, se ti frè m li ye. Pa fè pati baz la? Non, m pa fè pati baz. Mesye, m bezwen de nèg. Amene. Yo. Ou si w pa fè pati baz la? Non, m pa nan baz. E nèg ki te ansanm avè la? Sa e ti frè m li ye. Ti frè w li ye, epi yo mete kat blanch dèyè w. M kat blanch? Hein? Mwen m pa nan baz mwen. Sa e ti frè m li ye. Ti frè w li ye? M bezwen de chèf la vini pou ban m verite. Paske se w ki pa fè pati baz la, mesye. Mache! Gade, m te pale avè yo, m te moutre yo ke m son fanm. Menm si w E ou menm, e ou menm, ou pa ka gason pou mize, ou pa ka gason pou mize, nou menm. Nou tou lè de. A misye, sa te pale. Avan w te pale, papa. Pale twòp menn! Deplase de mwen, bann ti kaka vòlè. Misye pran bal, misye pran bal, misye pran bal. Misye pran bal, mesye. Mesye, men nèg la pran bal, mesye. Mesye, men nèg la pran bal. Shit, men nèg la ale, wi, nèg la ale. Mesye, men nèg la san, men nèg la san, mesye. Ki nèg sa pale, ki bal sa ki la? Ou la tonbe, sa pa ka kraze la, men nèg nou ye, mesye. Sa pa anyen monchè, ja kite tenten atè. Wè sa, e sa n te bezwen rekipere, n rekipere. Alèz, alèz. Sa gen bagay la pou kach tou peyi. Konn sa m di w la? Lè fini tou, nou pa ta prale, e pa zam pa genyen, nou pa ta prale zam pou ti bagay sa yo, konn sa m di w la? Wè sa? Wi, kenbe l ti. Kenbe l tankou gason papa, kenbe l tankou gason, wè sa? Se chouchou nou k ladan l, li gen laptop, li gen bwas nou ladan l patnè. Wè la? M pa ba w manti, gen bagay nan sa. Gen nou pral kontan mesye. M pral on bagay nan ti. Tout nèg ap pran tenten nan lavel menn. E malèt la ki enpòtan wi menn. Shit man. E malèt la ki enpòtan menn. Sa fin kill misye ankò.